Genlè e pou kòm map fè videyo a. Se bote a wi. Bote a wi bebe la gade mwen menm i vin gen bèl fanm sa wi. Mwen m kòmanse videyo a 2 fwa pou m al fè yon videyo serye la pou pot pou moun yo la pou fè m pa ka fè videyo a. Antouka m pral fè videyo a pou kòm paske nòmalman map fè videyo a m gade w bebe. Ide a li kite m, li echape m. Ti ba mwen bebe. Ba. Ou arive? Bebe. E kounye a m ap gade m la, m ap wè pou ki, m ap wè pou ki rezon Bondye li menm te voye m sou tè a wi. Paske bebe, si l, si l voye yon zanj tankou w sou tè a la, se sèl mwen menm kòm nèg ki te ka pran swen w. Tout nèg te gen dwa di y ap pran swen w, men tankou jan ke Bondye ta vle pou yon nèg trete yon zanj lan, pou yon nèg pran swen yon zanj lan. Se sèl mwen menm nan mond sa wi bebe ki te ka jere w kòmsa wi. E sa k fè m di Bondye pa konn fè erè. E lontan m te konn ap di bon poukisa m vin sou tè sa hein? Ki misyon m sou tè sa? Poukisa m vini? E kounya la baby m ap reyalize se paske Bondye li menm te gentan konnen m se sèl nèg nan mond lan la ki ka pran swen zanj li an la sou tè a wi bebe. Kounya la baby si m pat gen w m pa tap janm konnen poukisa m vin sou tè a non. M pa tap janm wè enpòtans mwen enpòtans mwen sou tè sa la non bebe. Epi pou Bondye, pou Bondye voye yon zanj konsa sou tè a la, pou se mwen menm li voye vrèman vrèman ki pou pran swen l, se Bondye ki chwazi m pou wi baby. Ou la konnen mòd mwen menm la te gen nèg di a m ap pran kòm madanm mwen, ki bò? E konsa, se Bondye bebe. Antouka Bondye li menm konn kisa l ap fè, li voye m bebe se pou, e l voye w osi se pou mwen. Ou tande bebe? Aprann sa. Li voye w se pou mwa. Li voye mwa se pou twa. Ou dakò? I love you. Ti ba pou papi. M pa mwen pa pran non bebe. M pa rive. Fè ti grandi. M twò kout. Ou twò kout. E sa k fè ou pale anpil konsa ye. M ap fè w grandi paske ou ban m twòp pwoblèm. Ou pale twòp. Ti bizou pou papi ankò. Kot bizou a bebe? M pa ka rive. Fè l pou mwen. Yala timoun tankou m ou lage m nan bo devan granmoun, e pa vre? Ti ba non bebe. Si m pa t gen yon bebe. Ya si m pa t gen yon bebe, m te gen dwa, m te gen dwa pa t menm ap viv ankò non. Paske m t ap vin sou tè a la, m t ap di a, m sou tè a la, m pa gen okenn enpòtans, m sou tè a la, m pa wè poukisa m vini. Bay bebe tout gade m gade la, ou se sèl fanm ki te ka fè m ret sou tè sa la. Se sèl fanm la ki te ka pran kè mwen bebe. Love you baby. Ou renmen m tou? Ou pap kite m? Si w kite m baby mwen tou mwen zafè w. Si w vle mete tout ras mwen nan kriye pou toutan, kite m. Mwen menm depi w kite m m mouri. Ou dakò? Ou pap kite m? Ou pap kite m bebe? Non. Fò w reponn wi paske langaj sa mwen menm m pa konnen non paske nan relasyon pa m nan se pale serye k gen lè w souke tèt ou konsa bebe kisa w di? Non. Non ok. Mèsi tande bebe. Paske si w kite m tout fanmi m pral nan dlo nan je.